Monchè, m pap ba w manti baz. Wè fanm sa, tèlman dous. Oh, li dous vre wi. Kòman sa, cheri? Waw, cheri. Baby. E pou ta di w nan ki nivo m renmen w wi. M pa konn egzakteman. Sa k fè m renmen w konsa? Bondye te voye w pou mwen. Ou pa fè mwen mal cheri. Non cheri. Ou pa pwoblèm tou? Non ditou. Waw. Jamè. M pap fè w bagay konsa. Se sa cheri. Ebyen ann al non cheri, m gon zanmi m la cheri, fòk mwen fè l konnen. Ou konprann sa m di w la? M pral fè w fè konesans avè l. Dakò cheri, I love you. Mwen menm tou cheri. Ok. Gad mesye! Shit man, gad sa ti fanm nan fè m menn. Yo, depi lè m fin pran bagay la nan men manzè a menn, m pa janm wè l non. Manzè genlè pa konn bagay yo kounya. Depi l dous cheri. Se pa yon sèl fwa l ye non, l plizyè wi. Damn man, m pa wè manzè menm non mesye. Gad yon kaka, m ta renmen kwaze a manzè ankò pou m konn sa k pase. Manzè? Shit man! Negi! Oh, sa k ap fèt menn? E pa m ba w papa. Chè! Ou pa ta fè bagay yo konsa non men. Ah, monchè, ou konnen men nou poze men. Ti boul fanm mwen, boul dous mwen. Wè nou pa wè lontan vre, gad bagay ki fèt dèyè m pa konnen. Ah, ou konnen monchè nèg. Kraze m. Chè, m konnen w wi, depi lontan. Ah, ou konnen papa. Monchè, e Jenny bòdè. Oh, ok, ok. Jenny se Degi, ou konprann? Cheri! Se Jenny. Se Degi wi cheri. Monchè, m pap ba w manti baz. Wè fanm sa, tèlman dous. Oh, li dous vre wi. Kòman sa? Cheri, kòman se fè pou w dous la? Kòman sa? Fout ban m flèm! Baba!